Yon revolisyon, se lè yon pèp kanpe, li di nou bouke. Se lè yon pèp kanpe, li di nou ase pale, e li pase a laksyon. Revolisyon, revolisyon, kiyès moun ki kapab sove Ayiti? Sa se yon kesyon fondamantal ke chak Ayisyen ta sipoze tèt yo. Si se pa mwen menm, then kiyès antanke Ayisyen? Si se pa kounye a, then ki lè? Paske peyi a, li deja, nou pa kapab pale de peyi a fini ankò. Peyi a pa rete anyen ankò. Genyen 3 bagay ki nesesè pou yo fè, pou ou fè yon revolisyon. Premye a se inite. Inite se kote tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye, kit ou te anndan peyi a, kit ou te andeyò peyi a, nou ta sipoze mete tèt nou ansanm e reyini nou dèyè yon sèl lidè. Yet, nou konnen Ayiti gen yon pwoblèm de leadership. Men gen anpil moun ki sou teren an aktyèlman ki prezante tèt yo kòm lidè. Ou menm ou kapab pa dakò avèk lidè sa, ou ta vle se ou menm ki ta pou lidè. Ou menm ou ta santi ke se ou menm ki ta sipoze an tèt revolisyon sa. Pou sove yon peyi, ou oblije mete chwa pèsonèl pa w, enterè pèsonèl pa w de kote pou kapab reyini, chwazi yon sèl moun. Moun ki gen volonte a, moun ke ou wè ki kanpe, ki genyen potansyèl, ki kapab ede peyi a soti nan sa ke l ye a. Sa se aspè inite a. Òganizasyon. Ou bezwen òganizasyon ki se dezyèm eleman pou kapab fè yon revolisyon. Pa gen moun ki kapab dirije, pa gen moun ki kapab pote chanjman san ke pa gen òganizasyon. E yet, nan kominote a, nan kominote ayisyèn nan nou konnen gen sa ki rele òganizasyon an, sa pa egziste. Kan ou pale de òganizasyon, yo pale yon ti gwoup ki reyini isit, yon ti gwoup ki reyini yon lòt kote. Non, sa pa rele òganizasyon. Òganizasyon, li mache avèk premye eleman ki inite, nou reyini, nou mete tèt nou ansanm, nou mete nou dèyè yon sèl lidè. Kit ou dakò ansanm avèk li, kit ou pa dakò ansanm avèk li, men pa le fèt ke lidè sa li menm, li gen potansyèl, li gen volonte pou kapab dirije revolisyon an. E twazyèm eleman pou kapab fè yon revolisyon, li rele sakrifis. Kisa ki sakrifis? Tout moun konnen kisa ki sakrifis. Ou pa kapab di ke ou ayisyen, ou pa kapab di ke ou renmen peyi w san ke ou pa ko prè pou kapab antre men w nan batay la pou kapab ede peyi a soti. Gen anpil moun ki twouve peyi a li nan yon kondisyon ki deplorab. But yo pa konnen kisa pou yo fè. Yo pa konnen ki jan de sakrifis ke yo sipoze fè. Yo pa konnen wòl yo antan ke yon sitwayen nan peyi a, y ap tann yon lòt moun vin fè pou nou. Se rezon ki fè sa ke kounye a nou genyen Kenya ki sou sòl ayisyen an, ki ap ede pote sekirite. Se sa k fè nou genyen anpil Ayisyen ki kwaze bra yo, ki ap tann Lèzetazini voye sòlda vini vin goumen pou yo. Kite m poze yon kesyon. Si ke ou menm antanke Ayisyen, ou pa ka fè, ou pa prè pou fè sakrifis ke li mande pou kapab defann peyi pa w, kisa ki fè ke ou menm ou konprann ke Ameriken an li menm l ap voye pitit pa l pou l al mouri pou kòz pa w antanke Ayisyen? Kisa m vle di pa la? Sa ke m vle di pa la, se ke pwoblèm ayisyen an se yon pwoblèm ke se Ayisyen sèlman ki kapab rezoud li. Ide pou ke nou ap rete tann se lèzetranje ki ap vini, ki pou vin fè batay sa pou nou menm, ki pou vin fè goumen sa pou nou menm, ebyen m kapab di w, ou pa nan revolisyon. Sakrifis la li kòmanse de pwòp tèt pa w. Antanke sitwayen, ou kapab pare pou batay, kòman ke ou kapab batay? Ou gen dwa pa konn tire zam, ou gen dwa pa konn kenbe zam, tankou mwen menm, tankou yon lòt ki pa gen sèvis an fòmasyon militè. Men ou vle fè sakrifis, si ke se 5 dola, 10 dola, si se yon kreyon, si se yon kouto, si se yon fouchèt ke w ap voye anba banyè òganizasyon ki la, ki pwone revolisyon, ki vle pote revolisyon, then sa mande sakrifis, paske ou kapab grangou, ou kapab retire ti kòb ke w te gen sere pou kapab voye ede, pou kapab sipòte revolisyon. Ebyen, lòt etap ke ou bezwen lè ke w ap fè yon revolisyon, ou bezwen sa ki rele etap ke w sipoze pran pou kapab kòmanse revolisyon an. Revolisyon an pa kòmanse nan pale nan bouch, voye moute. Revolisyon an, li kòmanse avèk pataje enfòmasyon. Ki jan de enfòmasyon? Enfòmasyon ki kapab ede pou kapab ede fè avanse kòz la. Nou pa kapab ap voye enfòmasyon e an menm tan nou gen lòt moun k ap voye mizenfòmasyon. Kisa ke nou remake nan social media? Ou genyen anpil moun ki rele tèt yo kòm ekspè. Kite m ba w yon egzanp. Lè genyen yon tranbleman de tè, pa egzanp, ki pase nan yon peyi, yo fè apèl avèk moun ki gen eksperyans nan zafè tranbleman de tè, ki gen rapò, ki gen konesans nan sa ki genyen avèk mas, kòman m ta eksplike sa?